Dibango voye foto bagay li bay Dadou pandan l nan yon live, tèt Dadou cho tèlman bagay la gwo, vin gade mezanmi anben gwo zen Dibango deraye sou TikTok, lap pede voye foto bagay li bay Dadou, anben abòne ak paj la, men zen. Map voye ba w pou tout bon wi. M pap moutre bon pa fè sa e timoun piti. Ou bon ben si m tal moutre l nan live TikTok tap bloke m. M ti dlo. Ou gen dlo glase? Bon domaje. Bon domaje. Ki lajè tèt bagay sa? M pa mèg pou granmèsi. Di m ki lajè tèt bagay sa? M voye ba w, li potko fache non. Li pako fache? Non. Fè l fache m wè. Ou wè l pa fache, ou wè l fache? M wè l pa fache. Mwen lè l fache kòman l ye? Li te prèske fache, li potko fache non. Oh, Dibango. Dibango. Kisa? Non, non, Dibango, Dibango, Dibango. Kisa? Non, Dibango sa vrèman, vrèman, vrèman bagay ou. Ou ka telechaje l ankò moutre m bagay ou, bagay ou. Vrèman bagay, men timoun men kè fò. Wi, m santi kè m deplase. Woy, kè m deplase. Dadou, Dadou, bon tèt mwen tande. An, se, nou alèz cheri doudou. Bon bagay ou, bon bagay ou. Ah, on Bon bagay ou, Dibango. Ah.